Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Jozye chapit 5, vèsè 13 a 15. Yon jou, antan Jozye te toupre lavil Jeriko a, li rete konsa, li wè yon nonm kanpe devan l ansanm avèk yon epe nan men l. Jozye mache sou li epi li mande l, Ou se youn nan moun pa nou yo osinon yon lènmi? Nonm nan reponn li, M pa ni youn ni lòt. Mwen se kòmandan lame chèf Senyè a. Mwen fenk rive. Jozye tonbe ajenou devan l, li bese tèt li jouk atè, li di l konsa, Se sèvitè ou mwen ye, mèt. Kisa ou vle m fè pou ou? Kòmandan chèf lame Senyè a di l konsa, Wete sapat nan pye ou, kote ou ye a se yon kote ki apa pou Bondye. Epi Jozye fè sa li te di l fè a. Tit meditasyon an, Entèraksyon ak Bondye Sen an. Youn nan benediksyon pou nou vin kretyen se entimite nou genyen ansanm avèk Bondye Papa a. Men, pwoksimite ak Senyè a kapab tante nou espesyalman pou nou trete l alalejè lè nou pa rekonèt sentete l oswa lè nou pa trete l avèk adorasyon li merite a. Reyaksyon Jozye anvè revelasyon Bondye a ansenye nou anpil bagay sou respè nou ta dwe santi anvè Senyè a. Premyèman, li te apwoche bò kot Senyè a pou l pale avèk li. Bondye sen, men grasa Jezikri, nou ka pwoche bò kote Papa nou ki nan syèl la avèk konfyans pou li kapab ba nou èd li ansanm avèk mizèrikòd li. Jezikri se chemen, laverite e lavi, nou pa ka bliye sa. Chemen ki mennen kot Papa a. Dezyèmman, li tonbe fas atè avèk imilite devan li, soumisyon ak depandans. Sa a se menm atitid nou dwe genyen chak fwa nou vin jwenn Bondye nan lapriyè oswa atravè pawòl li a. Twazyèmman, li te mande Senyè a pou li kapab di li sa pou l fè. Donk, lè nou li Ekriti sen yo, nou ta dwe mande Senyè a tou pou l pale ak nou epi ansenye nou chemen l yo. Finalman, li te adore Bondye ak obeyisans imedyat. Si nou li pawòl la san nou pa obeyi l, nou montre nou vrèman pa gen respè pou Senyè a. Sa nou bezwen nan relasyon nou ak Bondye se yon balans ant fanmi, entimite ak lakrentif sen. Konsidere si fason ou apwoche l la ta ka bezwen kèk ajisteman. E sinon, chache bat pou gen plis entimite ansanm avèk Bondye, aprann obeyi l, aprann tande li, epi aprann fè sa ki nan volonte l. Aprann imilye w devan l. Konsa, l ap vin bon zanmi, e lè w bon zanmi Bondye, w ap konn sekrè l. Ke Bondye beni nou.